mwen, se Ronga Sambael, e m se youn nan moun ki pase nan plizyè medya anndan peyi a, jiskaske jodi a mwen gen pwòp televizyon pa nou an liy ak radyo an liy. E vodou a pa gen gwo divizyon ladan l. Sof ke gen yon mizantant anndan vodou. Vodou pa janm gen divizyon paske pa gen moun k ap batay nan vodou a pou yo jwenn yon kòb, ni pou yo jwenn yon byen. Sof ke vodou se yon bagay espirityèl, se la spiritualité, se kote moun genyen pou yo vin repoze espri yo, pou yo antre an kontak avèk zansèt yo. Depi w di vodou, ou wè lesklavaj, depi w di vodou, ou wè Ayiti, ou wè kreyòl, ou wè moun nwa, ou wè Lafrik. E se sa k vodou a. Jodi a, pwoblèm ki vin genyen, nou te monte yon konfederasyon ki se KNVA, Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen. Mwen menm, mwen se manm fondatè, mwen reprezante ladan l pa Cécile. Lè w se yon manm fondatè yon KNVA, sètadi anndan KNVA mwen se yon delege ke Cécile voye al prezante l. Al reprezante l. Imedyatman bagay yo pase mal, Cécile gen dwa rele m, fè m tounen, m pa anndan KNVA ankò. Depi 2007 nou fin monte KNVA, jiska jodi a, pa gen yon moun ki gen yon papye nan men nou. Nou pa gen yon kat nan men nou, nou pa gen yon badj nan men nou. E kounye a, KNVA mande nou pou nou voye Gwètò, nou voye Gwètò 2. Egzanp, Cédral Noëlys, Manbo Marijàn, nou voye moun sa yo kòm reprezantan nou. Yo youn pa janm pote yon repons ba nou, yo pa gen yon badj, yo pa genyen yon sètifika yo remèt yo. E kounye la, kisa yo remèt yo? Yo ba yo yon bout bwa avèk yon kolye nan kou yo. M pa gen pwoblèm a sa. Kòm yo pa gen yon lèt nominasyon, e pou jiska jodi a la, yo pa janm gen yon lèt nominasyon, e yo pa ba yo yon lèt de blam, ni revokasyon, ni pou yo di yo pa gen dwa vin anndan ankò. E ni nou menm tou, nou pa gen yon lèt de blam, ni pou yo di nou, yo disoud nou, nou pa gen dwa vini nan konfederasyon an. Nou pa gen okenn repwòch. Dezòmè, jodi a, ebyen nou wè fòk nou menm pou nou chita ansanm, pou nou konsète, nou menm fondatè yo, pou nou jwenn yon solisyon avèk kriz sa a. Ki solisyon nou vle jwenn? Se pèmèt KNVA p ap itilize non nou antanke fondatè pou l regle afè pa l. Kòm se yon ti gwoup moun ki pran an chaj konfederasyon an, ke yo fè l a non yo. Ke nou menm fondatè yo, gwètò yo pa anndan yo a, nou p ap kite non nou anndan yo. Byento nou pral bay yon repons selon lalwa, yon repons selon konsyans nou menm vodouyizan, yon repons selon lakou yo, selon bitasyon yo, selon demanbre yo. Repons la p ap gen moun al nan prizon, repons la p ap gen goumen, repons la p ap gen batay, men n ap vin ak yon repons pou nou montre ke nou menm nou vle vodou avanse, nou pral travay pou nou fè vodou avanse. Nou pale de yon ti gwoup moun ki nan. Bon, yo pran desizyon nan non nou, y al nonmen yon ati pwovizwa ki se Pwospè. Pwospè se yon fondatè menm jan avè nou, nou pa gen pwoblèm. Max Beauvoir te aprann nou kiyès Pwospè ye. Nou, mwen menm espesyalman, nan non pa m, m al kay Pwospè, m al nan tout seremoni, se yon moun ki bon bagay. Yon moun ki prè pou n ta negosye. Men lè l vin tonbe anba gwoup moun KNVA yo, ebyen se mete yo. Kiyès gwoup moun KNVA? Kòmsi n ap pale w de rès ti gwoup manm nan KNVA te gen 30, 41 moun, gen 10 ki mouri, rete 20, 31. Nan 31 an, yo menm, petèt yo ka gen yon 9 moun avè yo. Ban nou kèk non nan 9 moun sa yo ki pran KNVA daso a. Bon, nan 9 moun nou, nou genyen Marie Evony ki ladan l, nou gen Mèt Konpa ki ladan l, paske se responsab relasyon piblik, e nou gen nan jiridik, Mèt Konpa se jiridik, nou gen plizyè lòt moun, bon, m pa fin sonje non moun yo kote m chita la, men yo pa depase 10 moun. Ok, yo pa depase 10 moun, nou pa gen pwoblèm avè yo, se yon dwa yo genyen pou yo kenbe konfederasyon an pou kont yo, pou yo travay. Se yon dwa. Se petèt se lwa k voye yo fè l konsa. Nou menm dan se ka, pou nou kite yo travay lib, san krent, san pwoblèm, ebyen nou menm n ap chache rezolisyon ke Leta mande pou nou fè a, n ap fè sa lalwa mande pou nou fè, pou yo pa itilize non nou anndan konfederasyon an. Tout peyi a toujou konnen gen yon grenn ati atravè mond, atravè Ayiti ki reprezante vodou a legalman. Jodi a, kesyon 2 ati, kisa nou menm nou pwopoze an 2 ati sa yo? Èske nou gen youn nou rekonèt oudimwens nou gen youn nou pa rekonèt? Oudimwens kisa nou konte fè pou nou rezoud definitivman pwoblèm sa a? Bravo! Ou di, ou byen di, ou di tout peyi a konnen gen yon ati legalman rekonèt pa sektè vodou a. Ati legalman ki te rekonèt pa sektè vodou a, yo te rele l Max Gesner Beauvoir. Li menm li janbe l ale. Aprè li menm, kounye a nou vini avèk Ati Koma. Atikoma te la pou setan. Yo pa menm kite l fè dezan menm, yo rejte l. Aprè yo pran Kalari. Kalari pa menm fè dezan menm, yo rejte l. Sa vle di ou wè bagay la se yon bagay, se yon bagay zanmitay k ap fèt, se yon bagay ekonomik k ap pale, se pa yon bagay espirityèl, se pa yon bagay sa kè k ap fèt, se yon bagay politik li politik. Si KNVA politik, nou menm nou pa ta ka antre nan yon pati politik ki rele KNVA. Nou menm nou antre nan yon KNVA ki t ap fè laspirityalite, lamaji, ki t ap pwomouvwa tradisyon, pwomouvwa kilti, relijyon, mès elatriye. Egzakteman. Atravè rezolisyon vodouyizan toujou pran o nivo estrikti ki la pou mete Ati yo, jan ke ou di l la, yon Ati gen manda pou setan. Jodi a kisa ki eksplike lè yon Ati rive, li fè ennan, li fè dezan, li fè twazan, li pa janm ka rive fè manda l la dirèkteman? Ti gwoup moun sa yo mete l la, gen moun ki di se o pwendvi ekonomik, mwen m pa konnen, m pa konn, m pa wè. Men gen moun ki gen Ati tou ki di yo menm se lajan yo te bay. Mwen m pa ka di se vre paske yo pa ka pwouve m papye a. Bò kote pa nou, èske nou rekonèt Prosper Louidor kòm Ati nasyonal nan moman n ap pale la a? Bon, nou pa ka rekonèt li kòm Ati nasyonal paske nou menm antanke fondatè nou pa vote pou li. Nou pa vote pou li, nou pa ba li okenn akò, nou pa gen okenn akò nou siyen avè l antanke fondatè, paske nou menm se tande nou tande yo fè. Nou pa ka di li Ati ni li pa Ati, men nou menm fondatè yo, nou pa okouran. Tout yon gwoup ongan ki te mete ansanm. Lè nou di yon gwoup ongan, se 41 òganizasyon vodou ki te mete yo ansanm pou lè Leta bezwen rankontre avè nou, lè nou bezwen fè yon bagay pou nou tout ka met tèt ansanm. Men sa pa vle di KNVA, KNVA pa ka kwafe vodou ayisyen an. Paske vodou ayisyen an, li konpoze de lakou, bitasyon, demanbre, peristil, vodouyizan kwayan, chanpèl bizango, deka, madjawe, makousi, asogwe e anperè bizango. Sela siyifi KNVA pa t janm gen moun sa yo nan mitan l. Men nou t ap travay de konsè pou nou wè ki lè nou ka rantre moun sa yo. Jiskaprezan KNVA pa gen yon lakou nan anndan l. Ebyen jodi a nou menm nou pral chita pou nou vini avèk yon konfederasyon konvenableman ki pral gen tout lakou ladan yo jan lalwa mande l. Èske. Nou mete yon pati nasyonal selon chat Max Gesner Beauvoir le Renken sur tè li menm li te ekri. Li te di men kijan pou nou fè l. Nou te li menm li te gen FNVA ki vin akouche Konfederasyon Nasyonal KNVA. Ebyen FNVA li menm li te plase Ati yo konsa, Ati nasyonal, Ati depatmantal, chak depatman gen yon Ati ladan l, epi nou genyen yon Ati nasyonal ki kwafe peyi a e entènasyonal. Pou sa te fèt, se manm fondatè yo pou vote. Te gen 41 manm fondatè. Pou w vin Ati, nan 41 manm nan, si 41 manm nan vote pou ou, vòt la ilimite, inanimite. Tout moun pou ou. Men menm jan an tou, ou te gen dwa genyen 21 moun vote pou ou, ou pase. Lòt 20 moun nan fè abstansyon, se afè pa yo, ou pase. Sètadi se konsa li te ye. Se fondatè ki kapab vote pou ou. E anplis, sa k vin pase nou ankò, KNVA gen 2 chat. Premye chat Max Beauvoir a, li menm, Evoni Georges Auguste, regrete memwa, yon fanm ke nou bay anpil valè anndan vodou, li menm Evoni Georges Auguste, li vin a yon lòt chat, li amande sa Max Beauvoir te fè a. San nou menm, san konsantman nou, e san ke nou pa gen okenn dwa ladan l, e li menm li vini avèk yon lòt sistèm ki rele Gwètòde, ke nou menm nou pa konnen. Nou kite l avèk Gwètòde li yo. Toulède chat yo nan menm la. E piske, kòman nou wè, e nan 15 a 20 tan, kòman nou wè sektè vodou a? Sektè vodou a 15 a 20 tan, jan w wè Ayiti ap prale, konsa l prale. Ayiti pa diferan de sektè vodou. Ayiti pran nan yon petren. Ayiti pran nan yon petren kote ke popilasyon an, ou vin yon popilasyon k andomi. Se yon popilasyon yo bay dwòg, yo dwoge l avèk lapawòl, yo dwoge l avèk yon kat elektoral a 1000 goud, li vin tounen yon popilasyon abolotyo. Tout moun k ap viv nan peyi a se yon gwoup moun abolotyo yo vin ye. Se pa peyi a ki pa malad, ki malad. Se tout moun nan peyi a ki malad. Kounye a fòk popilasyon an soti nan petren yo mete l la, nan dwòg yo ba li pou yo andòmi l lan, pou li menm pou l kale je l, pou l pran peyi l la an men. E si l pran peyi a an men, lè sa a, Ayiti pral vin yon lòt peyi. Paske jodi a nou jwenn yon sektè prive ki k ap souse yon peyi, nou jwenn yon sektè prive ki pa vle gen lòt kòmèsan vin la pou genyen konpetisyon. Nou vin jwenn yon leta, yon leta ti sousou, yon leta k ap kale anndan peyi a, kidnapè, zenglendo, paske tout zenglendo yo di w se leta k parenn yo. Se senatè k parenn yo, se depite k parenn yo, se prezidan k matant yo, ki tonton yo. Jodi a fò nou sòti la. E nou vin jwenn yon gwoup entèlektyèl ke legliz katolik prepare ba nou, ki vin mete nou an dòmi. Ke yo ansenye entèlektyèl sa yo pou yo kraze Ayiti, pou yo pa renmen peyi a. Premye bagay nou wè, nou wè tout Ayisyen ap dekale po yo pou yo vin wouj. Yo di w pou yo ka vin wouj, tandiske se epidèm ki sou kò yo y ap detwi. Nou wè tout Ayisyen ap mete yon seri de fo cheve. Nou wè Ayisyen pa vle plante tè ankò. Nou wè tout moun se bato yo ap monte pou y al kache lòt peyi. Paske presyon y ap ba yo nan peyi a pou yo kite peyi a. Jodi a, sitiyasyon peyi a se sitiyasyon vodou a. Kou Ayiti sou bon ray, vodou ap sou bon ray. E n ap raple w, se pa sèlman òganizasyon k ka fè vodou a sou bon ray. Men se yon priz de konsyans nasyonal kolektiv ki pral pèmèt peyi a e vodou a sou bon ray.